Salut tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo video. Jan ke ou kapab wè tit la, men pou ki rezon ke mwen menm mwen pa fè seminè. Yeah, m panse ke sa trè enpòtan pou konnen. So, anpil moun ap mande m seminè, anpil moun ap mande m seminè, e pou m ta fè seminè a pou yo, pou m ta fè sesi, pou m ta fè sela. Bon, jodi a mwen pral ba nou tout rezon, ok? Ok, anpil moun ap mande m pou ki rezon ke mwen pa fè seminè a. Mwen pa fè seminè a, m pral ba nou premye rezon. Premye rezon ki fè ke mwen pa fè seminè, se paske lè ke ou fè seminè, se yon bagay 2, 3 jou ke ou ba moun nan. E sa w ap ba li a vre, li pa syans lan ditou, ok, se yon ti bout bagay ke w ap bay li. E yon moun ki fè seminè, m pa di sa l fè a pa bon non, ok, but e sa pral depan de ou menm, paske mwen menm, mwen m te al nan yon seminè, e lè m te fenk ap aprann bagay sa, m pa t menm gen chans pou m te fè pratik. Enben, se pou rezon sa mwen menm chak samdi ke mwen menm mwen chwazi fè pratik la ansanm avèk nou. Rezon k fè m pa janm fè seminè, se pa rapò m konn gentan konnen se yon bagay m pral ba ou pou 2, 3 jou, e oubyen 1 jou, 2 jou, apre sa m fini ansanm avèk ou, ou p ap menm gentan aprann. Mwen menm lè m te al nan seminè an, si m pa t gen Bondye, mwen te pa t ap menm gen chans aprann anyen paske m pa t menm gen chans te fè ni transfè senp, ni transfè opak, ni pwente mayo. M pa t gen chans fè youn ladan yo paske te gen twòp moun, mwen pa t gen chans. E kounyela ou menm ou gen plis posiblite pase m paske ou jwenn posiblite pou vin aprann la ansanm avèk mwen san ke ou pa bezwen kraze kò. E pou rezon sa yo ke mwen menm mwen pa fè seminè paske mwen gentan konnen seminè a se yon bagay 2, 3 jou ke li ye, yon ti moman, yon ti moman sa fini, ok. Yon ti moman ou kòmanse la apre sa ou fini. Sa vle di moun nan pa gentan aprann anyen vre. Rezon ki fè ke mwen fè yon pale sou seminè lan tou, m ap voye mesaj sa bay tout nèg ki fè serigrafi, tout nèg ki fè serigrafi. Ok, tout nèg ki fè serigrafi, tout nèg k ap fè seminè serigrafi yo, se pou rezon sa, mesye, mwen voye mesaj sa bay nou tout nèt an jeneral. Si n ap fè seminè, nou gentan konnen ke seminè lan vre, se pa yon bagay k ap dire moun nan, se pa yon bagay moun nan ap gentan aprann anpil bagay. Si moun nan pa entèlijan, gen bagay li p ap ka aprann. Se pou rezon sa, ou bezwen voye li sou chanèl Ti Gen Gaspito a pou l vin mete plis nan tèt li. Pa sèlman kenbe chanèl la pou ou. Lè w kenbe chanèl la pou kò w, ou dekouraje m ou pa ankouraje m. Ankourajman m se pataje, pataje, pataje pou plis moun wè l. Mwen menm rezon k fè m pa fè seminè se paske m konnen demen si Dye ve, lè moun nan rive yon kote li pral di, a se tèl moun ki te aprann mwen, se tèl moun ki te aprann mwen, tèl moun ki te aprann mwen. Tandiske e moun nan aprann ou vre men li pa anyen serye, gen bagay ou pa konnen paske se yon bagay 2 jou, 3 jou, li pa menm dire, ou pa menm gentan aprann. Ya, m ap felisite chak grenn nèg k ap fè seminè, mwen felisite kouraj nou tou e pou travay ke n ap fè nan sektè a, se byen. Men tou mesye, fòk nou voye moun yo sou chanèl nou an e nou menm tou fòk nou di moun yo men ki kote y ap jwenn apre seminè a, referanse yo chanèl la, bay referans chanèl la pou yo menm yo kapab, pou moun nan li menm li kapab kontinye. E nou konnen deja, moun nan bay seminè a, se pa yon bagay ke moun nan ap gen chans aprann. Moutre yon moun dekoupe yon papye, sa pa sifi, ok. Se pou te rezon sa mwen voye mesaj sa bay tout nèg nèt. E mwen menm se pou rezon sa m pa fè seminè, m pap kwè mwen menm a kè sa m pral pran kòb nan men w pou m fè yon bagay apre sa pou mwen gentan konnen ou pa aprann anyen vre, ok, ou pa konn anyen vre. So m pa antre nan lojik sa. Ni tou m pa di se sa nèg yo ap fè, ok. Atansyon pou mwen wi Ayisyen, m konnen nou. Ni tou pou nou pa di se sa nèg yo ap fè tou. Se pa sa m di ditou. Sa vle di yon moun gen dwa chwazi al met baz la nan tèt ou, ok. Ou kòmanse bonè, apre sa ou fin aprann sou chanèl la, ok. Ou fin aprann tout rès bagay yo sou chanèl la. M pa konn si w konprann, ok. Sa trè enpòtan, m p ap janm di yon moun pa al nan seminè oubyen m vin kanpe anfas seminè. Se pa sa ditou. Men mesye, mwen tag nou, mwen voye mesaj la bay nou tout nèt! Ok, k ap fè seminè pou moun, k ap bay fòmasyon an, m ap mande nou voye moun yo sou chanèl la pou yo kapab konnen plis bagay toujou. But m panse ti mesaj sa te enpòtan pou ou. E videyo sa li sipòte pa Image Worship, e se youn nan chanèl k ap fè yon bon travay. M ap met link lan pou nou nan deskripsyon videyo avèk nan premye kòmantè nan, m ap met link Image Worship lan pou nou, pou nou al abòne ansanm avèk chanèl sa. Sou chanèl sa n ap jwenn yon ekip bèl mizik ki trè enteresan. M panse ke se te Ti Grenn Gaspito, n ap kwaze nan yon lòt videyo.